Anhan. Sa espesyalman pou Ayiti, pou Ayiti, baby. Tande sa, an. Se pa dat n ap viv chak kou klere pou je. Li lè li tan fon jan, an nou fon eseye pou nou viv ansanm. Nou tout se menm san. Ayiti se pou nou, piga redwi l ansanm. Tankou yon kamyon kanpany, se nou tout ki pou ba l bourad. Le moi est haïssable, nou pa ka bay etranje responsab de povrete nou, malsite nou, movèz kondisyon ijyenik detwi sante nou. Yo prèske di nou s on pakèt bann moun ensanse. Sa se lè pou tout Ayisyen repanse, paske istwa nou sa pa piti. Se lè pou n kanpe dan di pou Ayiti. Nou gen pou n chante, chante pou Ayiti. Nou gen pou n pale, pale de Ayiti. Nou gen pou n priye, priye pou Ayiti. Ayiti, Ayiti. Nou gen pou n reve, reve de Ayiti. Si n ap adore, adore Ayiti. Si n gen pou n beni, n ap beni Ayiti. Ayiti, Ayiti. Yeah. Kòmanse pa panse pou tout moun ki sanzabri yo. Fòk timoun y al lekòl kòmanse sou sa k nan lari yo. Fòk lajistis la ta egziste pou tout kouch e pou tout moun jwenn mwayen pou yo mete men nan bouch yo. Ann fè konbit pou nou konbat vyolans ak tout fòm de delekans. Si ka rive lage nou nan vanjans, an nou di n gon chans. Si e sèlman si nou pran konsyans pou di Ayiti se pa n. Rich, pòv, wouj, nwa, si nou viv ansanm, san dout l ap gen plis cham, mwens dram, plis bote. Si nou deside di n ap met tout sa ki enpeche n avanse de kote. Nou gen pou n chante, chante pou Ayiti. Nou gen pou n pale, pale de Ayiti. Nou gen pou n priye, priye pou Ayiti. Ayiti, Ayiti. Nou gen pou n reve, reve de Ayiti. Si n ap adore, adore Ayiti. Si n gen pou n beni, n ap beni Ayiti. Ayiti, Ayiti. Se vre n te sot pase on ane trè bosal. Pou n fè reparasyon fòk nou fè kèk èv sosyal. Pou Ayiti k tonbe sou jenou avèk yon jenès ke strès ap fini debou. Ki lage kò l nan tout viza, ki bliye wòl li se fè sa ki bon. Edikasyon, konesans se gidon. Ak konsyans ou plis bon sans nou n ap wè se sa k pi bon pou yon peyi. Fò n pa bliye voye kout chapo pou tout fanmi ki te mouri pandan siklòn yo. Sa k t al chache pen ledikasyon san prekosyon, neglijans frè nou te peri yo. Si n vle sa chanje, ann pran pase nou pou egzanp, di se nou tout ki responsab. Nou gen pou n chante, chante pou Ayiti. Nou gen pou n pale, pale de Ayiti. Nou gen pou n priye, priye pou Ayiti. Ayiti, Ayiti. Nou gen pou n reve, reve de Ayiti. Si n ap adore, adore Ayiti. Si n gen pou n beni, n ap beni Ayiti. Ayiti, Ayiti. Dezòmè, tout sa n gen pou n fè nèt, n ap fè l pou Ayiti. Menm lè n ta 10, 15, 20 milyon, nou se yon sèl. Linyon fè lafòs. Fratènite, libète, egalite. Se sa wi. Anhan. Sa espesyalman pou Ayiti, pou Ayiti, baby. Tande sa, an. Se pa dat n ap viv chak kou klere pou je. Li lè li tan fon jan, an nou fon eseye pou nou viv ansanm. Nou tout se menm san. Ayiti se pou nou, piga redwi l ansanm. Tankou yon kamyon kanpany, se nou tout ki pou ba l bourad. Le moi est haïssable, nou pa ka bay etranje responsab de povrete nou, malsite nou, movèz kondisyon ijyenik detwi sante nou. Yo prèske di nou s on pakèt bann moun ensanse. Sa se lè pou tout Ayisyen repanse, paske istwa nou sa pa piti. Se lè pou n kanpe dan di pou Ayiti. Nou gen pou n chante, chante pou Ayiti. Nou gen pou n pale, pale de Ayiti. Nou gen pou n priye, priye pou Ayiti. Ayiti, Ayiti. Nou gen pou n reve, reve de Ayiti. Si n ap adore, adore Ayiti. Si n gen pou n beni, n ap beni Ayiti. Ayiti, Ayiti. Yeah. Kòmanse pa panse pou tout moun ki sanzabri yo. Fòk timoun y al lekòl kòmanse sou sa k nan lari yo. Fòk lajistis la ta egziste pou tout kouch e pou tout moun jwenn mwayen pou yo mete men nan bouch yo. Ann fè konbit pou nou konbat vyolans ak tout fòm de delekans. Si ka rive lage nou nan vanjans, an nou di n gon chans. Si e sèlman si nou pran konsyans pou di Ayiti se pa n. Rich, pòv, wouj, nwa, si nou viv ansanm, san dout l ap gen plis cham, mwens dram, plis bote. Si nou deside di n ap met tout sa ki enpeche n avanse de kote. Nou gen pou n chante, chante pou Ayiti. Nou gen pou n pale, pale de Ayiti. Nou gen pou n priye, priye pou Ayiti. Ayiti, Ayiti. Nou gen pou n reve, reve de Ayiti. Si n ap adore, adore Ayiti. Nou gen pou n beni, n ap beni Ayiti. Ayiti, Ayiti. Se vre n te sot pase on ane trè bosal. Pou n fè reparasyon fòk nou fè kèk èv sosyal. O Ayiti k tonbe sou jenou, avèk yon jenès ke strès ap fini debou. Ki lage kò l nan tout visa, ki bliye wòl li se fè sa ki bon. Edikasyon, konesans se gidon. Ak konsyans nou plis bon sans nou n ap wè se sa k pi bon pou yon peyi. Fò n pa bliye voye kout chapo pou tout fanmi ki te mouri pandan siklòn yo. Sa k t al chache pèd ledikasyon san prekosyon, neglijans frè nou te peri yo. Si n vle sa chanje, ann pran pase nou pou egzanp, di se nou tout ki responsab. Nou gen pou n chante, chante pou Ayiti. Nou gen pou n pale, pale de Ayiti. Nou gen pou n priye, priye pou Ayiti. Ayiti, Ayiti. Nou gen pou n reve, reve de Ayiti. Si n ap adore, adore Ayiti. Nou gen pou n beni, n ap beni Ayiti. Ayiti, Ayiti. Dezòmè, tout sa n gen pou n fè nèt, n ap fè l pou Ayiti. Menm lè n ta 10, 15, 20 milyon, nou se yon sèl. L'union fait la force. Fraternité.